Zòtèy pye m pral sal a kaka la. E si Angelo konn sa, li pap voye yon goud ban mwen ankò. E vagabon m gwòs pou li a, e pa anyen l ap fè. Ooh, Letènèl oh, isi a ou pap jwenn ti kotèks. Ou pap jwenn bagay pou flòch. M pa kwè bò isi a gen lougawou tou, ou ta tcheke. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Jimmy! Jimmy wi! Jimmy wi! Sèlman. E sa k pase manzè la? Apa manzè ap pale gwo la avè m menn? Epi sou mwen ou vin mete. Ou fin ansent mwen, ou bezwen ban m. Sa gen la? Wè, tout bagay. Paske m di w depi talè a m santi e pwason m ta manje. Fò w ban m pwason. Ou pa manje krapo anba nan rigòl la? Mwen menm pase jan m konn wè medam yo ansent lan, mwen menm m pa vle ansent konsa. Bout bèk Mimi l ta manyen pwason e mwen vin di sa. An ou ansent mwen, ou genlè panse. Fèmen dan w! Men sa, men afè. Fò m di Angelo, aprè Angelo m di l ap pede vomi lè l ansent lan. Pou l ka voye pran. Non. Nou p ap di l bagay konsa. Li twò bonè wi. Ann rele l pou n di l li manje anpil, voye kòb. Se Lola. Kòman? Se Lola. Hello Kemi. An, ou konprann? Mio, Mio, Mio. Ay, ay, ay. Ok. Fò di. Yo, sa k gen la men? Fò di la, ou ansent mwen. Poze men, poze. Et toi, ça va bien toi? Anfòm man. Yeah, we are good man, we are good. What's up man? Facebook, Instagram, WhatsApp, monchè, WhatsApp la vle di. Ah, ok. Monchè, nou anfòm wi men, nou wè li la bèl, li bèl men. Li vin jòn, li trè anpè nan pèch mwen, ou pale avèl? Kiyès ki bèl la? Kiyès ki Ki madanm ki bèl la? Monchè, nou la men, men gon bagay tou men. Fò w voye kòb wi pou n achte bagay ba li manje anpil. Oh, oh, li manje anpil. Fon ble la. Li vale l. Wi, e Mimi la, eh. Jelo, Jelo. Monchè, m ap pote w plent. M ap pote plent pou ou. Wi. Jelo. Enben baz nou te kontan tande w wi, n ap pale yon pwochèn fwa. Yeah. Ou nan travay? Enben, wa, nan arete pale, m ap fè w lè konnen lè pou rele m. Enben ok. Ti gratè, sangwen. Telefòn mwen pa mwen pa rele. Oh, bon, bon, li pa travay, li di m li bizi. Li di w li bizi. Bon, l bizi, wi. Sèlman lè l voye kòb la, wa chache l pou kò w, tande. Wa chache l pou kò w. E defi m ba w, wa chache l pou kò w. Menm gen rezidans, sa lè lapolis pran w isi a. Enbesil. An manzè rele sou mwen men. M rele w la wè m vin la m vin fè w ti chita avè w la frè m. Yon bagay m gen pou m esplike w men. Pase m pa janm wè w. M rele w pa bikò. E m bezwen pou m esplike w bagay la men. Pase m gen pwoblèm men. Monchè telefòn mwen te kraze men. Telefòn mwen kraze talè a m ranje l la men. Wè li kounya. Ah ou pa janm gen telefòn men. Nou konnen, ou konnen ti madanm m Ayiti a men. Manzè la pede rele men, pede ekri m bagay chak jou m tande fon jan m wè si ma fè l vin isi men vin bagay. Mwen ou konnen mwen menm tou m pap antre fanm isi. Pase antre fanm isi e pwoblèm. Vin antre fanm sa isi la frè m, sa w tande a la monchè pwoblèm. M pa vle men. Sa fè m bezwen konsèy nan men w patnè m, jere m men. Monchè, bagay sa men, sa mande anpil, anpil bagay pou n pale men. Nou pa gen kay? Oh. Wi la, e lè w konnen m toujou poze monchè. Fè plas pou mwen, fè plas, fè plas, fè plas. Nou pa gen kay? Ah, ou menm ou pi pa gen kay tou, bon, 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 bon. Pase m ap pase. M ap pase, wè. M ap pase la, m di, oh, gade kaka, a pa jwe yo la, hatcho. Monchè pwoblèm gen, sa w fè la esplike misye la wi. Ki pwoblèm? Ti fanm ou konnen m gen Ayiti a. Ti fanm sa la pede rele m tout lasent jounen, m wè kòman m ta mete l isi, bagay, mwen ou konnen deja m p ap antre fanm isi mèt la. Kòman w p ap antre fanm isi? Vin antre fanm isi la, jan nèg isi dèyè fanm la, vin fè yo pran l nan men m la. Ah, men pa fanm ou vle. Fanm mwen l ye, men ou konn kòman bagay yo ye deja monchè. Ah. Sa w di nan sa w menm? Monchè, misye ap pale, monchè, fanm isit bay plis bil ke Ayiti. Ban m yon fanm Ayiti. M prefere al Ayiti m al dèyè yon fanm. Paske isit fò w peye bil kouran, ou peye bil elektrik, tout bil sou kont ou, menm lave a sou kont ou. Mwen, m prefere pran on fanm Ayiti, m fè tout bagay pou li. Men pa sa k pwoblèm mwen. Lè medam yo sot Ayiti antre la, frè m, e pwoblèm yo bay. Monchè, bullshit. E pwoblèm yo bay. Antouka, bon, mwen. E ti kòb sa m ap tann mwen menm. Men, oh, bon, bon, mwen ap vole. Mwen ou gon soumoun sou ou. Gen lè panse ou chèf kay sa. Pa gen tou. Wi bebe. Ah, m alèz, bebe a sakaje m. Sa k pi fè m mal la se lè pandan m vin isi a la menm m vin dekouvri m ansent. Ou pa menm la menm cheri, se yon mizè m ap pase papi. Eskize m, eskize m. Padon. Wi, kijan w wè peyi a ye menm? Tèt chaje, Ayiti sa vin pi mal wi. Oh shit! Yo kidnape moun toujou. Yo kidnape vant yo. Tèt chaje. Ou pa ka vini, ou pa bwè, ou pa ban. N ap pale, pa gen pwoblèm. Non, ou pa bwè menm. Bye bye. Men nou genlè vre la. Frijidè a vid wi. Bon, ben, ok. Madam, wi, nou te wè w la, wi. Ou anfòm? Anfòm, wi. Wi, nou pral fè yon ti sòti talè. Tande? Si nou pa wè la. Lè nou di nou, m ladann tou? Non, non, nou di w pou si w pa ka wè nou. Wi. Apa e pou lòt nèg li ansent. Men koze, men Angelo. Fò n di Angelo sa. Men monchè. Baz, m gon zanmi m ki rele Angelo. Pito se Amerika l te lage madanm li. L lage l, e pa bò Amerika Angelo ye? Li Amerika l voye madanm li la Turquie. Ah, Angelo a yon moun fou nèt. Yo manje l nan men l. Kòman pou w la Amerika, ou voye yon fanm la Turquie? E, tande, pawòl rive nan zòrèy mwen, m di w yo manje l nan men l. Nèg la Turquie gentan manje l nan men l la? Sa vle di w Baz, pa ti, non, yo, frè m, gon patnè k rele m an o Chili zanmi m, ki te gentan mete m nan pwoblèm a zanmi an. Pa site non m non frè m. M di w yo manje l nan men l e pa. Men misye k fè bagay moun fou, ou pa ka voye fanm nan la Turquie. A vle di konsa la. Ou pa ka Amerika ou antre fanm la Turquie. A vle di konsa la ou di m konsa fanm Angelo antre la Turquie a, yo manje l nan men l. Kouman w konn fanm nan? M konn fanm nan monchè. Tande, ban m di w byen. Misye ap regle bagay pou fi a, bagay yo poko ka mache. Misye te vin mande m konsèy. M di misye lage fanm nan Sendomeng. Misye di m si e te madanm mwen, m ta lage l Sendomeng. Kòm e madanm pa l e la Turquie l ap voye l. M te di l m gen pou m wè. Mesye, silvouplè pa site non m a sitwayen an non frè m. Nèg a deja pa byen avè m pou n pa di m te di non. Ou konn kòman nou ye deja. Depi w pa lonb avè nou sekrè l ret sekrè monchè. Wa menm byen Non pase souvan anpil nèg isit di m pale nan afè moun frè m. Pa site non m non. Pa gen pwoblèm baz pa m. N ap wè w ankò. Ok. Dakò baz. Wè, gade la, wè. Fèzè, pi gwo fèzè. Bon m konn misye fèzè li ye deja. Fèzè li ye. Kote l ap di sa? Li vin di nou sa? L ap pase devan l pral di sa pi devan. Li pral di sa devan. Nèg ki fèzè depi lontan. Fèzè nèt. Depi lontan nèg sa fèzè monchè. Ou pral di Angelo la kounya. Non men sa m va fè. Non, poko al di Angelo sa. Ann al eseye mande l pou n wè paske. Oh, sa fanm sa sou madanm la? La nan men mwen, li sispèk nou tande tou Jejè. Li sispèk nou tande, si li sispèk nou tande fò l gen esplikasyon pou l ban nou. Nou pral di l konsa e bon, e jan bagay yo ye la depi e ou ansanm avè nou wè plizyè fwa e n tande kèk konvèsasyon fèt nan telefòn. Di nou mete moun ou pwòp. Ay moun nan la epi n ap pran kou a. Rele nan salon an. Non, n ap rele nan salon an. Yo atake mwen move lè, shit man. Ki sa ap mande m la wi men. Yo atake mwen move lè. Yo atake w move lè, w ap pale m mal. Pa gen zanmi ankò, pa gen frè ankò. W ap pale m mal monchè. M ap dòmi konsa m wè nou vin nan bouch mwen men. Oh, anben ou t ap byen reve. Sa k pase baz? Sa w fè la menn? Ki bagay radòt sa menn? Vye ti blòdò ye menn, bagay lè m andeyò, grenn mwen, grenn mwen konn al nan jaden avè ap chèche bèt al nan ravin menn. Yo. Lave kò w yo. Man, chèche lavi w why you do shit like that, man? Come on, yo. That's my shit, man. Ou wè si m pa t konnen w, man, I was gonna fuck you up, man.